Konprann? M gen 10 000 dola pou nenpòt moun ki wè misye, kenbe l pou mwen. Rele l, pa fè l anyen, kenbe l. M bay 30 000 dola nenpòt moun ki pran Haitian Fresh, ki pote l ban mwen pou m fout li 3 zoklo nan. W ap bay 30 000 dola, Tony Mix. 30 000 dola w ap mete pou yon moun vin pote m pou ou, pou w ban m yon zoklo. Epi sa l ap rive apre sa? Sa ap rive apre sa, Tony Mix? M p ap pale ankò avè w, Tony Mix. Ou di w ap bay 30 000 dola. Ok. M ap fout bay 60 000. M bezwen cheve Tony Mix. M bezwen cheve misye. Mesye, ou kwè e moun ki pèdi yo bay kòb pou yo jwenn yo? Pa bagay bebe n ap fè la wi. Mwen m di nou sa. On moun ou rive sou mwen mal.